E salut, se DG Paula, e mwen tounen ankò jodi an. E te gon nouvèl ki t ap fè la une pandan semèn nan, se benefis ke sèten migran kiben avèk ayisyen ka resevwa. E sonje sa mwen vle souliye ke se yon pwogram ki sponsò pa òganizasyon refijye, ok, se pa yon pwogram gouvènman, dakò? Moun yo ka kalifye pou lajan, medical assistance, e pou yo jwenn djòb, pou yo aprann pale anglè. Epi konsa tou yo ka benefisye de kèlke sèvis gouvènman federal la mete, ok. Donk gen règleman pou moun sa yo kalifye. Dakò, règleman an pou yo kalifye, se pou moun sa yo, se pou yo resevwa estati parole la. Ok? Pwogram ke yo gen kounye an, ok, se premye kondisyon. Lòt kondisyon, moun yo gen dwa resevwa estati parole lan, e yo pa gen lòt estati, men yo gen kat travay lan, ok? Ok, ou wè la, sa make an employment authorization. Ok, se kat travay lan. Lòt kondisyon, se pou moun nan, si moun nan sou twazyèm kondisyon an, ou, I mean, se pa e non, tout kondisyon sa se ou. Lòt kondisyon an, se kondisyon kote ke moun nan sou depòtasyon, ok, epi li gen dwa al aplike pou asistans nan ofis refijye an. Donk, fò moun nan gen fòm e avèk papye, dokiman ki montre ke li sou depòtasyon, ok, e fò moun nan gen papye travay li tou, otorizasyon de travay. Lòt dènye kondisyon an, se si moun nan gen aplikasyon ke imigrasyon ap travay sou li, men moun sa poko apwouve kòm azile, e fò moun nan montre ke li gen pèmi de travay e li te aplike pou azil politik, tout dokiman yo an kou. Ok? Donk, se konsa sa ye, e chak migran ki vini ap kapab pwofite de pwogram sa. Men se pa yon pwogram k ap la tout tan. Se pye kout pran devan, ok? Pye kout pran devan, se pa yon lajan ki chita la, ok? Donk, se pye kout pran devan. Ok, ki kote moun sa yo ka ale jwenn asistans sa? Sa pral depann nan ki eta moun nan ye. Ok? Donk, sa gen Alaska, moun nan ap kontakte Katolik e èv sosyal yo. La, si moun nan Arizona, l ap kontakte ofis refijye yo. Yon moun ki Arkansas, tout sa. Men nou menm Ayisyen, nou plis abitye avèk New York. Moun ki pral New York yo, moun yo prale, si w gen kote w desann nan, moun yo ap kontakte kote sa. Ok, wè, nou wè ki make sèvis pou refijye, sa se New York. Eta de New York, donk, men tout sa yo bay, e men adrès sant refijye nan New York la. Dakò? Men moun pou nou kontakte. Sa se New York. Gen anpil Ayisyen an Florid. Se la ki gen Miami an. Nou tout konnen Miami. Men Florid. Ok, donk, an Florid, y ap mennen nou kote sa. Dakò? Bon, mwen ki adrès li. Mwen telefòn. Oh, ok, men. Dakò. M konnen pifò Ayisyen rete nan Miami-Dade. Men ni. Miami-Dade County. Dakò? Donk, se la, ok, nou wè Miami. Donk, se la y ap mennen nou. N al pran ti tchotcho an avèk asistans medikal, y ap voye nou lekòl, tout sa, tout sa, tout sa. Ki lòt kote mwen konnen ki gen anpil Ayisyen ankò, se Massachusetts. So, bon, mwen ki kote ofis sa ye. Ok, wè, yo make la employment for refugee, sa vle di ke travay pou refijye, edikasyon, tout sa. E men, sa se telefòn li, ok, men adrès la. Ok, sa se Massachusetts. Nou toujou tande Boston. Boston nan eta de Massachusetts. So, se konsa, e m gen dokiman sa la a. Bon, mwen te make li. Donk, depi n a bezwen li, n a toujou fè m konnen. Mèsi anpil, m pa p rete twòp, m pa santi m twò twò byen. Donk, n a gade videyo sa, wi, pwogram nan se vre, e nou wè li make 13 janvye, donk se pa manti ke moun yo t ap bay sou rezo sosyo. À la prochaine, bye bye.